Lancy e pa rapò de tout sa k ap pale sou entènèt la. E gen bri kouri ta fè konnen ke Fednaelle li menm, li e se kay manbo ke l ap mache nan Las Americas, anpil pawòl pale. Ebyen nou pral wè kòman Fednaelle li menm te reponn tout sa k t ap pale sou tout entènèt la. Ebyen la nou ta pral jwenn pòs sa sou paj Fednaelle François, se yon moun ki te ekri sa, ebyen Fednaelle li menm ta pral ripòs li. Moun nan di, Vle pa vle mwa sa nan lè konsa Fednaelle ap sou sòl la. Viza 5 an nan men l, li nan men l nèt, se nou k ap fè koze isi. Ok ebyen pa rapò de tout sa k ap pale sou entènèt lan, gen moun ki di yo ka cancel viza Fednaelle lan, ebyen a ide ke Fednaelle li menm se frod ke li fè, ebyen Fednaelle nou konnen se yon moun ki pa vrèman renmen monte live oubyen pou vin demanti moun, men fason ke li menm li pral poste de se de bagay sou entènèt lan, w ap gentan sou men w. Ebyen la li ta pral di Bondye fè l se gras ak li, se li mwen te priye pou fè m gras sa ok. Ebyen jan nou tap tande an se sa ke Fednaelle li menm li di, se Bondye ki fèl se gras ak li e se li menm li te priye li fèl gras sa. Pa rapò ke moun yo fè konnen ke se kay ougan ke lap mache, ebyen li menm li fè w konnen e moun nan te di ke viza 5 an nan menl e Fednaelle ap sou sòl la kanmenm, ebyen li menm li di Bondye fèl e se li l te priye e Bondye fèl gras sa. Ebyen nou pral wè kote e mesye an li menm te fè yon pòs pou l fè konnen ke Fednaelle li menm se mache kay ougan, yon bann pawòl anpil ap pale sou tout entènèt lan, ebyen Fednaelle li menm demanti sa. Ok m gen presyon se demanti l demanti l e pou l fè konnen li menm se Bondye ke l te konn priye e se Bondye ki fè l gras ki fè l jwenn viza pou li rantre Lèzetazini. E la jan n ap gade an se Kada ki fè pòs sa kote pou l te fè konnen Fednaelle ap mache kay manbo Darline nan Las Americas epi l ap chante O Letènèl papa ou fè l vre. Ou panse w ka pase Bondye nan kaka? Ebyen se konsa li menm li te fè pòs lan e depi maten l fè pòs lan pou l ta fè konnen ke Fednaelle li menm ap mache kay ougan oubyen kay manbo nan Las Americas epi l ap mache di O Letènèl ou fè l vre. La ankò l ta pral fè yon pòs pou l di M gen foto Fednaelle ak yon wòb wouj kay manbo Darline nan Las Americas, si m manti ke souf mwen koupe aprè pòs sa. Ebyen se konsa Kada li menm t ap atake Fednaelle, fè konnen ke Fednaelle li menm ap mache kay manbo, ebyen nou wè aprè midi an la Fednaelle li menm ta pral fè pòs ke mwen menm mwen sot li pou ou la, ke li menm li fè konnen se Bondye ke li menm li tap priye ebyen se Bondye ki fèl pou li ok jiska prezan mesye an li menm li te dil gen prèv li ka vini avèk foto yo jiska prezan nou poko wèl lage youn nan foto sa yo ke li menm li di Fednaelle avèk yon wòb wouj sou li jiska prezan nou poko ka jwenn prèv de sa. Antouleka, m panse ke Fednaelle li menm li pa yon timoun konsa konsa, li pa vrèman yon timoun ki piti pa rapò ke e m panse si yo te ka lage li atè oubyen jete l deja sou entènèt lan, e paske yo fè plizyè tantativ, ebyen sa pa rive fèt, m gen enpresyon si se dlo l konn jete ke l kontinye jete dlo, e si se priye l konn priye, ke li kontinye priye jan ke nou wè l fè pòs lan, li menm pou l fè konnen se Bondye li te priye ebyen se Bondye k ap fè travay li. Ebyen ann antre nan dosye Jenny Queen nan li menm, nou konnen tou aprè ke postè an te fin poste fè konnen ke li menm l ap rantre e Bahamas, ebyen nou konnen Kòman sa te ye anpil pawòl anpil ta fè konnen se pa vre se sou bato ke l ap pase on bann pawòl e gen moun ki pa kwè jiskaprezan jan mwen te di w lan Jenny Queen poko poste l men moun ki pwòch Jenny Queen poste l e konfime ke Jenny Queen li menm l ap byen e bèl e Bahamas. Nou pral wè gen yon pòs ke menm moun sa te fè avan menm ke mwen pran e pòs ke Jenny Queen li menm li te fè a. Kada di, Jenny Queen pral Bahamas mwen voye fòm 1-129 ale epi yo bal yon viza ki 1. Ki gen rapò avèk divètisman kiltirèl, mwen te ka fè fwod tou men m konnen li pap bon pou Jenny. Twò prese pa fè jou louvri, ok. Se menm mesye sa ebyen li fè konnen se li menm ki òganize vwayaj sa pou Jenny, pa rapò ke li menm li fè konnen se li ki te voye fòm nan e li te ka fè fwod, li pa fè l. Ebyen la, nou pral pase avèk pòs Jenny Queen nan, pa rapò gen anpil moun ki poko kwè jiska prezan ke Jenny Queen li menm l ap byen e bèl vwayaje pou Bahamas 26 mas. La, jan n ap gade la, nou wè se Jenny Queen Official, se paj Instagram ni, kote li te fè pòs lan, byen ke li mete pòs la alanvè, ebyen nou gen chans pou nou te li sa ki ekri nan pòs lan. Li di, pa gen gòm ki ka efase wout Bondye trase pou ou, ok? Jan mwen te di an, anpil moun fè konnen se nan raje, gen ki di se nan bato, anpil pawòl pale konsènan de vwayaj Jenny Queen nan. Ebyen li menm li ta pral fè konnen pa gen gòm ki ka efase wout Bondye sere pou ou. E menm jan mwen sot di w, Fednaelle li menm pa rapò de tout pawòl anpil k ap fèt ki di ke li pran nan fwod, li fè fwod. Ebyen, jan nou wè la, toulède medam yo, yo pale, yo sòti nan silans yo, ebyen nou wè toulède y ap pale de menm Bondye an, ebyen ta sanble se menm Bondye sa ki fè l pou yo, ki fè menm mwa sa ke yo toulède, yo gen pou yo byen e bèl vwayaje. De tout lè fason, nou menm nou gen devwa kite yon kòmantè, di kisa nou panse pa rapò de tout meli melo sa ki gen sou tout entènèt la. Pa bliye trè byento la, pa twò lontan nou gen Fredly Jean Baptiste ki fenk fè yon afich la ke ap gen yon live trè byento sou Instagram e nou kapab wè afich lan, nou wè Fednaelle, nou wè Vag Lavi, ebyen m panse petèt ke 2 moun sa yo kapab nan live la. Men se sou Instagram, prepare nou pou nou al tande sa ki genyen pa rapò. M gen lenpresyon se pou e konsènan vwayaj ki gen pou l fèt trè trè byento a. Ebyen se la n ap mete fen avèk videyo sa, pa ezite bay videyo sa yon like, se meyè fason w kapab ankouraje m, e si w potko abòne, se fè sa kounya, se peze ti bouton klòch lan pou w kapab mete l sou tout de fason pou pa rate anyen lè nou lage yon nouvèl videyo. Mwen renmen nou anpil, a la pwochèn, tchaw tchaw.